Mes amours, sa se part 3 nan videyo sa e mwen santi li nesesè pou mwen ta kab di kèk moun mèsi. Rezon an, si ke ou pa wè m site non, se pa poutèt anyen, ou pa bezwen fè jalouzi. Moun sa yo ekri m lontan e ke mwen pa t janm jwenn chans pou mwen te fè repons. Mwen konnen nou anpil, mesaj yo anpil anpil guys. Si w wè mwen sote w tou ke mwen pa, non sèlman mwen pa site non, mwen pa di w mèsi, pa fè jalouzi guys, ou sou kè mwen kanmenm. E mwen vle di mèsi avèk Gertrude Grandmont. I'm sorry si nou wè m ta mal pwononse non yo, men guys, sa vrèman, nan moman difisil sa yo, nan moman dlo nan zye sa yo, chak yon notifikasyon monte sou telefòn mwen, se mesaj nou ki ekri mwen. Sa vrèman te mete yon sourire sou nan vizaj mwen. E Bondye ap beni nou pou sa. Paske nou pa konnen, sèlman nou di kijan w ye Barbara, kijan tout bagay ye vrèman fè mwen plezi. Mwen nou panse avèk mwen. E si m pa pwononse non yo byen, mwen dezole pou sa deja. Mèsi Fanis Aminos. My condolences to you guys, Babu. May the Lord give you the family. Mèsi, mèsi Fanis. Mèsi chérie. Mèsi peace. Mèsi, love you guys. Nou renmen w tou baby. Mèsi anpil. Mèsi Obi Duguay. My sincere condolences to you and your family. Thank you baby. Thank you Obi. Mèsi chérie. Blue Jazz. Peace, peace. Mèsi chérie pou pè e nou resevwa li nan non Jezi. E mèsi pou pè sa ke te like voye pou nou. Mèsi chérie. Organically Natural Chic. I'm sorry for your loss. Condolence to you and your family. I pray for. Mèsi chérie pou priyè yo. Mèsi, nou resevwa priyè yo organically. Mèsi Wood Joseph. Wow, désolé d'entendre ça, Babou. Mes condoléances à toute la famille. La vie est ainsi faite. Que son âme repose en paix. Mèsi chérie Ruth Joseph. Mèsi, nou resevwa li nan non Jezi. Mèsi, mèsi, wi, Daddy, Daddy ap repoze an pè. Mèsi. E Bertha Metellus, condoléances ma chérie, ke Bondye bay fanmi w fòs ak kouraj pou travèse moman difisil sa. Mèsi Bertha. Si ni jounen jodi a mwen kapab kenbe telefòn sa, pou mwen kapab li kèk mesaj avè nou, se paske sa fè m vrèman plezi e mwen vle montre nou jan ke mwen rekonesan anvè sa. Islande Oscar, désolé, condoléances ak fanmi ou e ak ankò. Mèsi ma chérie, mèsi anpil, ke Bondye beni nou tout avèk fanmi ou tou. Doktè pèp la, mes condoléances ma chérie, ke volonte Bondye fèt. Mèsi doktè pèp la, mèsi anpil, ke Bondye beni w ak tout fanmi ou. Carline Louis, courage mes amours, que Dieu vous console. Mèsi Carline, mèsi anpil, mwen resevwa nan non Jezi. Blessing M. Point, I'm sorry for you and your husband loss. May God give you guys. Thank you. Thank you, my baby. Thank you, blessing. Thank you, Sherry. Thank you, wishing you and your husband happiness, peace and joy. Mèsi anpil, nou resevwa nan non Jezi. E se gras avèk benediksyon sa yo vrèman ki fè ke mwen kapab fè yon premye videyo e dezyèm pa la pou mwen vin li mesaj yo, pou mwen di nou mèsi. Paske mwen konnen ke nou tout te ekri mwen vrèman. E mwen pa t gen chans pou mwen te reponn nou tout. Mèsi Joséphine Islande Timo, condoléances à toute la famille, ma chérie. Mèsi Joséphine. Gerda Latus en mouvement. Sorry for your loss, my friend. God be with you and your family. Mèsi Gerda, mèsi my sister. Mèsi chérie pou mo senpati sa yo. Mèsi anpil. Ke Bondye beni w ak tout fanmi w. Vania Bogi, wow, mes condoléances atis pa m. E si toutfwa videyo ta yon ti jan long, ou va pasyante paske mwen santi nesesite e fò mwen grateful pou mwen vin di nou mèsi, pou mwen li kèk mesaj ke nou te pataje avèk mwen. Se pa paske mwen te inyore nou, menm yon like mwen pa t bay. Se pa paske mwen pa t wè yo, men nou konnen sitiyasyon yo jan yo te ye pou mwen. Rafaelita T. Caremus, condoléances Barbou, ke Bondye bay fanmi an fòs e ke siye dlo nan je fanmi an, li kapab. Amen. Nou resevwa li nan non Jezi. Mèsi Rafaelita. Cadet Fachole, mes condoléances ma chérie. Mèsi Cadet, mèsi ma chérie. Oh, I'm sorry, mwen pa konn si se yon fi, si se yon gason. Mèsi, baby. Didi Souffrant, condoléances mes amours. Mèsi, Didi. Mèsi, chéri. Germaine Joseph, avèk anpil tristès ke m ap aprann sa, chéri m. Kouraj, malgre nan moman difisil tou, fanmi mari m viktim nan tranbleman. Men lavi se konsa, li tankou yon vapè, kou l parèt li disparèt ankò. My condoléances to you and your family. Mèsi Germaine Joseph, ke Bondye bay fanmi mari w fòs, ke Bondye siye dlo nan zye yo, ke Bondye ba yo fòs tou menm jan Bondye ban mwen fòs, menm jan ke nou sending prayers, like nou voye priyè pou mwen. Mèsi anpil, ke Bondye fè de même pou fanmi mari w chéri. Dorcelus Anna, condoléances atis pa m. Mèsi Anna. Ruth Monestime, du courage ma chérie. Mèsi Ruth. Germite Etienne, toutes mes sympathies. Mèsi chéri. Mèsi. Darius Tally, condoléances boo, ke Bondye gide fanmi an. Mèsi chéri. Mes sympathies Barbeau, Ludny Dolce. Mèsi. Ke Bondye beni nou tout avèk fanmi nou. Nirva Jean, mes sympathies Barbeau. Mèsi chéri. Mèsi. Mwen konnen mesaj yo vrèman anpil. Guys, ke Bondye beni nou. Esther Joseph, condoléances Barbeau. Ou konnen ke nou renmen w, nou p ap janm lage w. Mèsi. Mèsi Esther. Mèsi. Joséphine Kersuze, Barbeau, m ap di w ke se avèk anpil tristès ke nou resevwa mesaj la. Mèsi, mèsi Kersuze, mèsi. Mèsi Negrita, Barbeau, condoléances a tout fanmi an, ke Bondye ba w fòs. Mèsi anpil, mèsi la famille Latus, mèsi anpil chak moun ki te kanpe avèk mwen, kòlèg mwen yo, chak grenn fanmi. Mèsi avèk sister mwen ki te vin dòmi avèk mwen nan moman ke Uncle t ap bay anpil pwoblèm, kouri, kriye. Mèsi, mèsi anpil. Nou te bliye fanmi pa nou pou nou te sipòte mwen nan moman sa yo. Mèsi. E Daddy an repo pou kounya, chak grenn fanmi mwen ki mouri, yo an repo pou kounya. Mèsi anpil. Please subscribe. Se te part 2 nan videyo a paske mwen pa te ka pa fè yon stop pou mwen li kèk mesaj avèk nou. E moun ki te ekri m yo, mwen fè repons yo, nou sou kè mwen. Merci mes amours, je vous aime, je vous adore. Please subscribe.